Shit. Wow. Ay, yon ti van bon, mesye, m fò chita la, tande, men. Wow. Oh, kilè Ezekyèl arive, Bondye papa, pou m ba Ezekyèl, pou m ba bagay sa, mesye. Ezekyèl, li lè pou gentan rive, men. Bagay sa ap toumante m lespri m twòp pou m pa ka pa di Ezekyèl sa. Waw. Ezekyèl fè rapid, fè rapid. Dat Ti G rele m la mesye, Ti G ka panse m pap vini kote l wi menn. Kon a men bekàn nan la menn banm chenn kase. M oblije pran avèl, m fè rapid kote mesye, m pa konn si nèg la bezwen m jan papa. Mesye, waw menn. Ezekyèl m pa konprann Ezekyèl non mesye. Ti G men mwen, men mwen Ti G. Oh, dat sa te di potko rive menn. Ah wè menn, chenn bekàn nan ki kase menn, m ap desann, pandan m ap desann chenn bekàn nan kase wi papa. Radò, radò, tout sa ou sanble ak nèg k ap boukannen glas wi nèg. Ah m deja fin boukannen deja monchè. Oh oh. Yo, vin nou chita, vin nou pale, vin nou pale, men, vin nou pale papa. Bagay serye rele m la wi frè m. Vin nou pale m di w bòs. Sa k genyen Ti G? Ezekyèl, pwoblèm, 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 pwoblèm. Pwoblèm nan ye Ti G? Pwoblèm Ezekyèl, pwoblèm. Sa k genyen Ti G? Monchè, lakay la menn, m pa ka sipòte. Sa w pa ka sipòte a Ti G? M pa ka sipòte fanm nan menn. Kòman w pa ka sipòte fanm nan Ti G? Yo, fanm nan salòp menn. Sa fanm nan fè ou menm? Fanm nan salòp menn. Yo, sa k genyen? Si m pa nan kay sa menn, sa ka toumante m la. Ti G, m di w kisa pou w fè deja avèk fi sa. Fi sa m di w Ti G, Ezekyèl, se met tèt ban m di w, ban m di w ti bagay, ban m di w ti bagay. Wè lakay la, lè w parèt lakay la. Wi, Ti G. Rad atè. Bagay m ka di w pa ka ba ale kwè, lè w rive lakay la wa wè. Sa l ye? Rad atè. Wi. Veso, tout bagay atè nèt. Gade, Ezekyèl, wè bagay m pa ta di w. Sa l ye? Men m oblije di w li, Ezekyèl. Sa l ye la? Wè lakay la? Menm twal sann nan gode.